Gon pwovèb kreyòl ki di timoun pa antre nan jandam. Si w pa gen matirite, ou pa ka jere fwaye, ou pa ka jere fanmi. Si w toujou bezwen yon moun ki pou ba w atansyon, tout sa w ap fè ou bezwen yon paran, ou bezwen yon lòt moun ki pou fè l pou ou, ki pou ba w èd, ki pou ba w sipò, ou se yon veritab timoun. E, kòman w ka konprann yon jèn fi ki bezwen yon gason k pou okipe l? Ou pa bezwen yon mari, ou bezwen yon papa. Kòman w ka konprann yon jèn gason ki bezwen yon fanm ki pou okipe l? Ou pa bezwen yon madanm, ou bezwen yon manman. Nan sans sa a, nou vin pale w de yon granmoun ki gen yon motè timoun anndan emisyon sa a. Rete branche, n ap tounen pou detay. Clé du cœur, une émission socio-spirituelle pour toute la famille. Parole de vie, un regard d'en haut, une voix qui guérit. Bonjou, bonswa, telespektatè, entènot, zanmi Alelouya TV, zanmi Clé du Cœur, nou salye w dans le nom de Jésus e nou kontan pou nou kapab aswè a ankò sou plato Alelouya TV nan kad yon lòt epizòd Clé du Cœur. Mwen kontan e mwen salye tout zanmi Clé du Cœur yo, tout fan Clé du Cœur yo ki toujou pataje emisyon an, ki toujou kòmante emisyon an, ki pibliye emisyon an a tout zanmi yo, nou salye yo e nou kontan pou nou genyen pastè Marie Magdala avèk nou pou cette nouvelle édition. Pastè Magdala, nou salye w, kòman w ye? E w ap salye piblik la e w ap fè priyè d'introduction pou edisyon jodi a. Nou salye w pastè Magdala. Bonsoir pasteur Jean Denis. Bonsoir pasteur Magdala, ou bèl jodi a hein. Merci. Comme toujours hein. Merci. Thank you dear. Thank you my love. Ou menm tou ou vrèman bo. Ah ça c'est une culture. Se nèg Jérémie ou konn sa nèg Jérémie culturellement nou fre. Voilà. An nou lapriyè. Bon et tendre Père, Papa nou ki nan syèl la, Dieu d'amour, Dieu fort, Dieu grand, Dieu réel. Men nou apwoche devan twòn de gras ou. N ap enplore favè ou, n ap enplore gras ou, Senyè, pou fanmi. Ou menm ki te fè fanmi, ou menm ki vini avèk fanmi, Bondye reyèl, ou menm ki bay fanmi anpil enpòtans, men nou, Senyè, nou apwoche devan twòn de gras ou avèk fanmi. Gen fanmi ki nan gran doulè, gen fanmi ki nan gwo konfli, gen fanmi ki nan gran eprèv. N ap mande w tanpri, Bondye, pa kite dekourajman fini ansanm avèk yo, men fè yo konnen ke gen lavi an Jezi. Fè yo konnen ke gen lavi an Jezi. Fè yo konnen ke gen posiblite pou fanmi yo kapab rete soude, pou fanmi yo kapab ekilibre, paske gen gras kay Bondye. Nou pa priye w an kalite moun ki bon, ni ki diy, men nou priye w nan non Jezi, Pitit ou k ap viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. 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 Nan 2 epizòd ki pase la yo, nou te entwodui e nou ap kontinye etidye les signes de l'immaturité émotionnelle. Nou devlope deja l'explosivité émotionnelle kòm yon siy, le manque de maîtrise de soi kòm yon siy. Nou te gade avanyè egosantrism demezire kòm yon lòt siy, konpòteman manipilatè kòm yon siy e osi incapacité à faire durer une relation kòm yon lòt siy. Sa fè deja 5 siy nou deja devlope nan seri a ki gen 8 siy ladan l. Alò, jodi a, nou konnen nou genyen, e depi nan edisyon pase a, nou entwodui ribrik koneksyon an. N ap gen ribrik koneksyon an, e tout swit aprè, n ap antre nan devlopman lòt 3 siy yo, Pastè Magdala. E se yon trè bèl edisyon jodi a, nèspa? Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Alò, nou antre dirèkteman nan koneksyon. Koneksyon se yon ribrik kote ke nou konekte avèk piblik la, ou menm k ap swiv emisyon yo, k ap swiv chak epizòd ki sòti, ou gen dwa pou kòmante, ou gen dwa pou kesyone yon bagay nou di, pou kapab konprann plis. E alò, jodi a, koneksyon nou jodi a, se yon kesyon e yon kòmantè. Yon kesyon e yon kòmantè. Kesyon an, se de la part de Merosé Albert, ki fè swit avèk kesyon ke li te poze dènyèman. Se kòlèg de pwomosyon nou nan STED. Nou salye w Pastè Albert ki trè aktiv nan tout piblikasyon Clé du Cœur yo. Men sa li di, Mèsi pou repons a kesyon m nan. Men, gen yon bagay nou di, yo ka sanksyone paran. Èske li nòmal pou paran pran sanksyon tou? Paske Labib di, L'âme qui pèche est celle qui mourra. Pastè Albert remèsye nou pou kesyon, pou repons ou te bay a kesyon l lan e li poze yon lòt kesyon, kòm nou te entwodui sanksyon dè paran, èske li nòmal pou paran yo pran sanksyon paske Labib di l'âme qui pèche est celle qui mourra? Pastè Magdala? Nou salye pastè Albert Merosier, nou salye mari li, pastè Forestal la kote yo ye a. Pastè Albert, ou poze yon trè bèl kesyon. Lè n ap li nan Ezekyèl 18 vèsè 20, li di, L'âme qui pèche, c'est celle qui mourra. Li ta nòmal pou si ka sa a prezante pou paran yo pa sanksyone. Men le pli souvan, yo konn gade pou yo wè se jan paran an li menm li ye nan fwaye a. Èske se yon paran ki demisyone? Si se yon paran ki demisyone, yo sanksyone l. Si se pa yon paran ki demisyone tou, men le pli souvan, yo toujou fè tout fanmi an pote chapo a. Li ta toujou bon, jan nou te reponn ou lafwa pase, pou pastè a pran yon ti tan pou l ta fè yon kidam. Men ou konnen sa ki enpòtan? Jounen jodi, nan fwaye nou yo, nan fanmi nou yo, edikasyon seksyèl timoun nou yo pa fèt. E anndan legliz nou yo tou, nou pa fè edikasyon seksyèl timoun nou yo. Nou toujou di konsa ke gen de seri de bagay, si m di timoun nan, si m aprann timoun nan, se peche. Se bagay payen. Se bagay k ap kondwi timoun nan vè lanfè. E poutan, nan lekòl li, nan zanmitay li, nan anviwònman imedya timoun nan, gen anpil bagay, Pastè Jean Denis, ke li konnen ke w pa ta panse. Li enpòtan pou paran, pou legliz nou yo, nan jèn nou yo, nan asosyasyon lajenès, pou nou pwone sa, pou nou fè edikasyon seksyèl timoun nou yo, ki vrèman enpòtan. Donk, e montre timoun yo kòman e kò yo fonksyone. Se vrèman enpòtan. M panse la se vrèman enteresan. Alò, si m t ap ajoute yon bagay e sou sa pastè Albert di a, e m panse ou bay eleman de repons lan deja. Se yon lòt tèks ke Pòl li menm li ekri nan 1 Timote 3 vèsè 4, 5, e Pòl pral di, il faut qu'il, alò li t ap pale nan kontèks sa, se de evèk, responsab legliz. Alò, paran gen dwa pa yon responsab legliz, men li gen yon chaj, li gen yon fonksyon nan legliz la, li responsab. Ebyen, men sa Pòl ekri, il faut qu'il dirige bien sa propre maison et tienne ses enfants dans la soumission et dans la parfaite honnêteté. Car si quelqu'un ne peut pas diriger sa propre maison, comment prendra-t-il soin de l'église de Dieu? Alò, se petèt sou baz sa yo sanksyone paran ki gen pitit ki ansent lakay li a, jan madanm mwen di li, ki demisyonè, ki gen yon laksism nan jesyon familyal li. Donk, yo estime si li gon chaj, si li gon fonksyon l ap fè legliz la, yo dechaje l de fonksyon sa a pwovizwaman, ann atandan ke bagay yo yo regle, swa pitit la marye, swa pitit la al lakay li, e yo dechaje l de cette responsabilité, paske sou baz vèsè sa yo, yo montre ke mesye a pa jere fanmi l byen, donk si l pa ka jere fanmi l, li pa kab jere les affaires de Dieu. Se sou baz sa a. Donk jan n te di l dènyèman, genyen tou yon balans ki dwe fèt pou yo wè èske se yon moun ki neglijan, ki jan pastè Magdala di li a, ki toleran, e ki demisyonè, e sou sa yo sanksyone l pwovizwaman ann atandan ke timoun nan kite lakay li. Men yn fwa ke timoun nan kite twa li, donk se kòmsi le fè ke timoun nan ansent lakay li se anba responsabilite l. Donk il est responsable du fait que sa rive, donk se sou baz sa yo sanksyone l. Ok, nou genyen yon kòmantè, yon kòmantè enteresan, e kòmantè sa e avèk yon pèsonaj anblematik osi de emisyon an, se le doktè Frantz Galon. Doktè Frantz Galon se yon doktè ki se yon ansiklopedi, m ka di, anbilant. Donk c'est un homme de grand savoir. Misye gen yon doktora an sciences des religions et civilisations. Mwen toujou genyen avèk Doktè Galon des échanges privés très instructifs. Donk, nan yon echanj, li te fè m kòmantè sa a, e mwen menm mwen te jije bon pou m pataje l sou plato Clé du Cœur. Men kòman Doktè Galon te pati. Li di yon fi ki ansent, se yon moun ki fizikman frajil. Yon pastè ta dwe evite tout pwosesis ki ta mete lavi l ak lavi timoun lan an danje. Pil reyinyon ak sanksyon pa gen plas yo nan moman sa a. M reprann ankò, yon fi ki ansent se yon moun ki fizikman frajil, fòk pastè yo ta evite tout pwosesis ki ta mete lavi l ak lavi timoun lan an danje. Pil reyinyon ak sanksyon pa gen plas yo nan moman sa a. Donk, sa c'est un commentaire que Doktè Galon, nan yon echanj prive li te gen avèk mwen e m te jije nesesè pou m te pataje l sou plato Alelouya TV e patikilyèman nan Clé du Cœur. E mwen konprann doktè a, e mwen te di l, mwen te ba li e mo m sou sa, mwen te dakò avè l. Bon, avan tou, mwen ta renmen konnen avi pastè Magdala sou sa. Doktè Galon, li fè yon apwòch ki purman syantifik, ki nòmal. Yon fi ki ansent, k ap pote yon bebe, se yon fi k ap fè fas avèk anpil konplikasyon. Gen moun, gwosès yo, yo konn pote yo byen. Men gen moun, depi le jou yo ansent lan, yo kòmanse ap bay pwoblèm. E gen anpil risk lè moun sa ansent pou l fè eklanmsi. E yo toujou di w, lè moun nan ansent, li pa bon ditou pou moun nan ap kriye, pou moun nan nan fè kòlè. Tou sa yo ka koz ke devlopman fetis la, devlopman bebe a mal pase, lè w ap strese moun nan, lè w ap pale di ansanm avè li, lè gen de seri de bagay ke w te ka jere ansanm avèk moun nan an dousè, avèk anpil kalm, epi ou pran yon lòt nòt ansanm avè l. Lè sa w ekspoze lavi moun nan, moun nan sijè a fè yon eklanmsi pandan ke l ap pote bebe a. E gen anpil risk lè sa. Se byen, se byen, Pastè Magdala, e m kwè, e m te di Doktè Galon, wi, mwen dakò avè l e sou pwen sa a, e paske anfèt, lè fi a ansent lan, li s on moun ki frajil, jan madanm mwen di li, li ka fè pre-eklanmsi, li ka fè eklanmsi, li ka menm pèdi lavi l, li ka menm pèdi bebe l ap pote a. Fòk nou fè anpil prekosyon pou nou pa agrave sitiyasyon l. Mwen menm, alò m te klè avèk doktè la, se pa ke sanksyon an pa gen plas li, depi genyen yon bagay ki fèt ki pa bon, fòk gen sanksyon. Men mentnan, m sonje m t ap preche nan legliz Nazareyen Bradenton, nan legliz pastè Wilner, nou salye pastè Wilner. Donk, mwen te di sa, anfèt, lè sa a m t ap preche sur la justice et l'amour. Donk, se de bagay ki mache de pair. Ou pa kapab ap fè renye lajistis san amour. E jeneralman e trè souvan se konsa sa pase nan jan de bagay sa yo. E lòske moun nan li tonbe, se kòmsi tout bagay fini pou li, yo imilye l, yo bouskile l, yo di l de pawòl deplase, sa yo, yo kraze moun nan olye yo releve l. E mwen sonje, mwen toujou di sa, gen yon pwofesè ki te di l tou, an legliz se la seule armée au monde qui achève ses soldats blessés. Lè moun nan nan sitiyasyon sa, li pran yon flèch de la part de Satan, donk lè ou imilye l, ou mete l nan ban dèyè, ou di l de bagay, ou, waw, sa yo, yo detwi moun nan, moun nan gen dwa rete l ap piti, l ap piti, l ap piti, arive yon lè ou gen dwa pa menm wè l legliz la ankò, paske li pa santi l nan yon fanmi, li santi li anfas yon ènmi k ap pyetine l, k ap kraze l. Lè moun nan nan sitiyasyon sa yo, se pou pwouve l amou ke w gen pou li. M p ap janm bliye sa, mwen te asiste a yon bagay konsa. E mwen beni non le Seyè ki te pèmèt ke mwen te ap asiste sa, pou m te wè avèk ki tak. le pasteur en chef te trete ka sa. C'est un homme de cœur, c'est un homme d'amour, son homme de grande civilité. Mwen raple mwen, alò, m sonje de bagay pastè a di byeneme a. Premye bagay li di l, li di sa k rive w la p ap fè ke m pa renmen w ankò. Mwen konnen sa k rive w la li grav, li pa t dwe rive, men konnen papa w renmen w. Waw! Sa s on asirans. Sa te vrèman frape m. Epi gon lòt bagay pastè a pral di l, pastè a pral di l, Se vrè ke w te genyen kèlke responsabilite, nou dechaje w de responsabilite sa yo pwovizwaman, ou pa genyen pou w evre nan aktivite sa yo ankò, men mwen menm mwen vle wè w devan m chak lè m kanpe sou chè a. Sa vle di, li pa voye l al chita nan yon kwen dèyè, men l di l fò l chita devan pou l ka wè l. Paske se yon brebi ki pran yon kou, ki malad, fòk li kapab la pou l ap pran trètman. Li pa bouskile l, li pa voye l nan kwen, men l di fò m wè w anba zye m. Sa te vrèman fè m byen e m te, se yon pastè m te respekte e m respekte pastè sa ankò plis, paske m wè avèk ki manyè li jere sa. E tout sa doktè a di a se verite, men se avèk ki manyè pastè a jere ka a. Donk si pastè a jere ka a avèk britalite, e se vrè ke l ap pote anpil dega nan lavi timoun nan e nan lavi manman an. Men si pastè a regle sa avèk amou e dousè, sa kapab pote anpil rekonfò pou moun nan, pou l konnen tout n'est pas fini, li ka pran kou, men li gen posiblite pou l kanpe ankò. E se trè enpòtan. E lè n ap fè sa yo, e se pou nou fè avèk amou, menm lè moun nan tonbe sèt, men se pou nou trete l tankou moun, e se pou nou montre ke se yon moun tou nou renmen. Non sèlman pastè yo dwe trete avèk amou, men Pastè Jean Denis, prezidan koral nou yo, lidè nou yo, responsab de gwoup nou yo, depi n ap trete moun, nou gen moun n ap dirije, fò nou trete moun avèk jistis, men fò nou trete moun avèk amou e respè. Amèn, amèn, amèn. Se la nou fèmen ribrik Koneksyon. E mentnan n ap rantre, Pastè Magdala, nan devlopman emisyon an. Sizyèm siy de limatirite emosyonèl, e se premyè nou pral wè la, se endepandans, alò, emosyonèl. Alò, se depandans emosyonèl. Mèsi. Se la depandans emosyonèl. Depandans emosyonèl. Alò, yo di yo pou rekonèt si yon moun pa grandi emosyonèlman, se ke li rete depandan de paran l. Tout sa l ap fè, se paran l. E gen gason k konsa tou wi. Gen gason k konsa, gen fi k konsa. Mezanmi, e se grav, se grav. E mwen sonje lòske Letènèl ap bay òdonans pou l marye, e petèt nou gen pou n antre nan sa, li c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviendront une seule chair. Quittera. Quittera ne signifie pas abandonnera. Se pa abandone w abandone paran w non, men sur le plan émotionnel, sur le plan décisionnel, ou fè de ou avèk mari w yon ekip k ap reflechi pou nou travay sou tout grann desizyon, sou tout sa ke n ap fè ansanm. Nou bezwen konsiltasyon paran yo paske yo se de veritab eksperimante. Men atansyon, gen de kote w entwodui paran w, ou ka regrèt li pou jamè. Paske, pa egzanp, lè gen konfli antre konjwen yo, pa egzanp, gen moun ki souvan enfòme paran l de tout sa k ap pase nan konjwen. Men w konnen ou ka pataje konjwen an e paran an pa janm pataje l, fanmi an pa janm pataje l, li kreye yon imaj, li pa janm, mèsi, padone li, e li kreye yon imaj trè negatif de moun sa a, E poutan ke se te yon senp dezakò, les désaccords sont toujours là en vie de couple, ap toujou gen dezakò, se pa dezakò la ki fè l li son dyab, li son move moun, men le fè ke ou entwodui paran an, e sa m di, fò m di byen tou, si paran an pa genyen e la maturite parantale, paske pa moun ki gen maturite parantale la, l konprann sa tou, donk sa pa yon pwoblèm, lè sa rive l jere l epi sa fini la. Men sa tou l ka yon pwoblèm. Gen de moun lan, Pou l kouche avèk mari l oubyen madanm li, se paran l ki pou bagay. Pou l, tout sa l ap fè, menm pou l achte yon bagay lakay li, se paran l ki pou otorize l. Donk lè sa a, ou vin nan yon sitiyasyon ou pa granmoun tèt ou ankò, ou se yon timoun. ki nan lòt kay, men ki anba kontwòl paran. Pastè Magdala, m pa konnen kisa w panse de yon siy konsa kay yon moun ki pretandi adilt. Pastè Jean Denis, ka sa yo nou rankontre yo anpil. Gen anpil gason ki fin marye, epi tout sa pou yo fè, ban m al di manman m sa. Oh fò, cheri, fò m di manman m sa, fò m pale sa a manman m. Nenpòt sa l ap fè pou madanm ni, fò l mande manman l avi. Mesye, li pa ka konsa. Depi w gentan marye a madanm ou, gen de seri de avi li te ka toujou enpòtan wi pou pran, men ou pa bezwen di moun, ah ban m al di manman m sa. Gen de seri de mesye, Pastè Jean Denis, ki tèlman lèse yo anpòte, yo tou di madanm yo sa. M pral pale sa a manman m. Mwen pral di manman m sa avan. Wè timoun nan, se timoun. Sa vle di, lè w fè l konsa, ou deranje patnè ou. Oh, ban m al pale a papa m. Ban m al eksplike papa m sa avan, oubyen ban m al di sè m sa, ban m al di frè m sa. Lè w fè l, ou ka toujou gen avi moun sa yo, san ke ou pa bezwen fè sòti sa, ou pa bezwen di patnè la sa. Men le pli souvan, li ta toujou bon, tout sa w ap fè, ou fè l ansanm avèk mari ou, madanm ou, respè youn pou lòt. Epi lè nou gon ti pwoblèm, gen kèk ti pwoblèm, lang ak dan konn mòde. Lang nan ki kote l ye? Pastè Jean Denis, lang dan bouch la. Lè dan yo mòde lang nan, lang nan pa di, ah, dan ou mòde m, m p ap ret nan bouch la ankò non, m prale nan fon an. M prale, m pral pran plas zye a. Lang nan toujou rete nan plas li. Mwen konseye chak moun k ap viv an koup, mesye, madam, ou menm ki marye avèk mari w, rete nan plas ou, rete nan pozisyon ou, rete kote w nan wòl ou. Manman, papa, silvouplè, bay mesye dam yo posiblite pou yo rezoud pwoblèm yo antre yo, rete nan wòl ou, rete nan plas ou. Lapriyè pou yo, e konsa Bondye ap ede yo nan relasyon yo. Se yon bèl konsèy. M sonje konsèy sa a Bishop Joseph Yves Stepha te bay paran yo nan maryaj nou. M pa konn si w sonje. Li te di ke paran yo rete a distans. E erezman, nou pa gen paran demiplè, gras a Dye. Bondye ban m yon bopè e yon bèlmè ke m pa gen anyen m repwoche yo a se nivo. Donk se de moun ki vrèman reflechi e nou pa genyen modèl de moun sa yo. Men gen paran ki vrèman dezagreyab, ki koz anpil dega nan fwaye yo. Paran yo, gen distans pou nou gade si nou vle timoun yo, yo pwogrese nan vi a de yo. E m ap di moun ki ap viv a de yo tou, se pou nou fè de tèt nou otogerisè nou. Gen de bagay k ap pase nou, e antre nan nou menm, chèche resous nesesè pou kapab remonte pant lan. Se pa tout sa w genyen w pral pataje l a moun, tout sa w genyen w pral pataje l a zanmi, tout sa w genyen w pral pataje l a tonton, tout sa w genyen w pral pataje l a parenn, tout sa w genyen w pral pataje l a papa, a manman. Ou fè plis dega nan maryaj la ke w fè byen. Aprann konsantre w sou pwoblèm nan, priye e chèche solisyon an avèk patnè w. Donk sa ap mye. Evite entèmedyè yo nan relasyon. Evite entèmedyè nan relasyon. Depi w gen yon bon zanmi w toujou ap rakonte l nan relasyon, se yon pwoblèm. Paske respè pou l ta gen pou moun ou an aprè sa, lè w fin rakonte l tout sa moun nan te fè a, li p ap gen menm respè a pou li ankò. Li p ap gen menm respè a, menm konsiderasyon ankò, Pastè Jean Denis, pou moun nan. Ah wi, wi. Le manque d'indépendance, oubyen la dépendance émotionnelle, se yon siy timoun piti. Setyèm siy lan se le manque d'autonomie. Le manque d'autonomie. Se prèske sanblab, men genyen des nuances. Le manque d'autonomie. E se egalman yon siy ki akize de yon manque de maturité émotionnelle. Donk, lòske moun nan li manke otonomi, li vin yon moun ki yon ti kras vilnerab, vilnerab, paske moun ka oryante l nan sans yo vle, moun ka fè l fè sa l pa t dwe fè. Donk, se sa moun nan vle a, e nan sans li vle a, l ap oryante l. E gen anpil fwaye k kraze konsa. E gen de moun w al chèche rekonfò lakay li, w al chèche yon bakòp pou kapab chèche yon ekilib pou fwaye w, e malerezman li baskile w nan yon vid. Donk, moun nan gen dwa pa t renmen pou jan fwaye w t ap mache, jan ke w te ye ak mari w, jan ke w te ye ak madanm ou, ou konprann, e li, olye l ede w, li ba w yon konsèy destriktè, e sa pèmèt ke fwaye a, li pa ale byen. Li pa ale byen. Donk, yo di genyen anpil karakteristik ki montre yon moun li manke otonomi. Premyèman, E se yon moun ki toujou bezwen lòt moun pou tout sa l ap fè nan lavi. Li toujou bezwen lòt moun. E se yon moun ki manke matirite emosyonèl. Pa egzanp, yo bay kèk egzanp, se yon moun ki toujou ap repwoche lòt moun pou sa k rive l. E se yon moun tou, Pastè Jean Denis, tou pa pran responsabilite. Vwala, li pa janm vle pran responsabilite l. Tout sa k rive l, se lòt moun. Sa k rive l, se mari a k fè l rive l. Sa k rive l, se madanm lan k fè l rive l. Sa k rive l, se tèl moun ki te bò kote l ki fè l rive l. Non, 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 fò w aprann pran responsabilite w. Donk, ou pa yon wobo. Yon moun te gen dwa ba w yon konsèy, men w analize l, si w wè l p ap bon, pa pran l. E si w wè l ap bon, pran l, men si w pran l, si ou fin analize l, ou wè l bon, pran l. Donk, se asime responsabilite a. Ke l te fin bon, ke l te fin pa bon. E se sa k fè mwen toujou pridan nan kesyon relasyon moun. E m kapab toujou konseye yon moun, men m pa pral prezante yon moun yon patenè. M di sa, poukisa? Paske lòske sa bon, yo pote w nan tèt, men lòske sa pa bon tou, ou vrèman pase mal, paske tout responsabilite a ba w pote l. Donk, nan sans sa a, mwen toujou konseye yon moun al kot Bondye, al kot Bondye. Lè w nan sitiyasyon difisil, al kot Bondye. Donk, pa bay moun responsab tò w oubyen sò ou, pote responsabilite a ou menm. Ke w te reyisi, ke w te echwe, dakò ke ou echwe ou menm. Donk, kounye a la, ou tire leson ke w dwe tire atravè sa ki rive a pou l pa rive w ankò. Donk se sa k ap fè ke w grandi. Ou s on moun k ap grandi paske lavi li fèt de, li pa fèt sèlman de siksè men li fèt osi de dechèk repete. Ou ka fè yon echèk, ou fè yon dezyèm, ou fè yon twazyèm, men tout echèk sa yo, yo aprann ou de leson. E atravè leson sa yo, ou aprann grandi emosyonèlman e sa ap pèmèt ke w pa refè menm bagay sa yo ankò. Dezyèmman, yo di yon moun ki manke otonomi, li pa pran responsabilite l, li pa pran responsabilite l. Pa egzanp, li toujou gen tandans tankou l ap viv a yon moun, men se kòmsi se yon timoun. Se tout bagay nèt nan kay la se moun ki pou fè l pou li. Se moun ki pou fè manje a pou li. Se moun ki pou repare rad la pou li. Menm lè dam nan ap fè manje a li menm li ta pa, li ta repase rad la, li p ap fè sa. Se fi a lè li fin fè manje pou li repase rad la. E gen fi ki konsa tou, se gason an ki pou fè tout bagay pou li. Li pa ka fè anyen. Li la tankou yon gwo bebe, li pa itil tèt li anyen. Donk, se yon veritab pa itil. Donk, se pa serye sa. Donk, lè w se granmoun, donk fòk nou kapab fè ke nou jwe tankou yon ekip. Cheri, le plus souvent, moun sa yo, se de seri de moun w ap wè yo met tout fokis yo, se moun nan ki dwe m. Madanm mwen dwe met manje a sou tab la pou mwen, si l pa mete l, m p ap manje l. Madanm mwen dwe repase rad pou mwen. Sa vle di, gen de seri de tach menm yo atribye se wòl dam nan k pou jwe l. Tandi ke si nan maryaj, ou menm madanm ou nan maryaj, mesye, madam, s on ekip nou ye. Menm jan mari w ka leve yon bo jou li fè manje, madanm nan ka fè manje. Menm jan madanm nan kapab ranje tab la, ou menm tou ou kapab fè ji a, ou menm tou ou kapab mete kouvè la, paske s on ekip. Lè yon ekip foutbòl ap jwe sou yon teren, pastè, èske s on sèl grenn moun tout responsablite ekip la sou do l? Non. Non, ditou. Se pa atakan an, se yon ekip, gen youn k ap fè pas, gen youn k ap fè gòl, e gen youn k ap make. Se yon ekip, fò n aprann viv an ekip e lè nou nan yon sitiyasyon ki rive nou, fò nou aprann fè analiz pou n bay tèt nou premye moun ki responsab la. Sa rive, se fot pa m, men erè ki fè ke mwen menm bò kote pa m ki fè l rive konsa, e lè sa w ap parèt beaucoup plus mature, e lè sa w ap pèmèt ke ou korije erè yo, erè yo pa repete. Men depi w toujou ap rann patenè ou a responsab, ah se ou k fè sa, se ou k lakoz sa. Gen anpil moun kou sa mache byen pastè Jean Denis, yo kontan nan koup la. E kou sa mache mal, se li menm, se li menm ki pou pran glwa la. Kou sa mache mal, li rale kò l dèyè. Ah se ou menm ki koz sa. Fò nou aprann pran responsablite nou, pran chaj nou pou nou dakò, pou nou reyisi an ekip. E si nou echwe tou pastè Jean Denis, nou echwe an ekip. Sèl ekip ki echwe. Donk lè sa a ou ranfòse lyen yo. E m panse se byen pou ke nou kapab jwe tankou yon ekip. yon ekip. N ap echwe, n ap echwe ansanm, n ap reyisi, n ap reyisi ansanm. N ap kanpe la, n ap pran kout poz, n ap tounen pou nou kapab devlope twazyèm siy pou jodi a, men ki se uityèm e dènye siy lan, ki se le syndrome de Peter Pan. N ap tounen touswit. Amen. Clé du cœur, une émission socio-spirituelle pour toute la famille. Parole de vie, un regard d'en haut, une voix qui guide. Merci de votre patience e nou retounen pou nou kapab kontinye avèk epizòd sa a, kote n ap tèmine avèk les signes de l'immaturité émotionnelle. Nou sot gade 2 siy ki vrèman enteresan. Donk nou nan dènye siy lan la ki se le syndrome de Peter Pan. Alò sendwòm de Peter Pan nan, Peter Pan nan menm se yon pèsonaj fiktif ke M. J. Barrie nan yon mizansèn, nan yon pyès de teyat, li te ilistre dan lane 1904. E nan pyès de teyat sa, li te penn pèsonaj sa ki rele Peter Pan nan kòm yon timoun ki refize grandi. E kèlke ane pli ta, swa an 1983, pral genyen yon psikològ ameriken ki rele Dan Kinley, li pral ekri yon veritab ouvraj ki fè anpil siksè, ki se Le syndrome de Peter Pan, se Peter Pan Syndrome, ki penn yon timoun se who, alò men who have never grow up, se yon timoun, yon gason ki pa vle grandi, ki pa vle grandi. Donk, se kòmsi ou genyen yon moun w ap viv avè l ki se yon granmoun k ap viv nan po yon timoun. Ou wè pèsonaj la se yon adilt, men refleksyon l se refleksyon timoun. Aksyon l se aksyon timoun. Donk, lè w gade laj moun nan avèk sa l ap fè, ou wè yo pa kole, Pastè Magdala. Yo pa kole ditou. Donk, se yon veritab pwoblèm. E yo di moun sa yo genyen des caractéristiques propres, ils n'ont pas la capacité de renoncer à son enfance. Et il n'a pas la capacité de renoncer à son enfance, oubyen ils n'ont pas la capacité de renoncer à leur enfance, si se plizyè moun. Elle éprouve des difficultés de devenir parent. Donk, moun nan se yon paran, men w wè, se yon paran timoun. Ou poko janm wè sa nan lari, ou wè yon paran avèk yon timoun, men se de timoun. Se de timoun ki ansanm. Oubyen nan yon fanmi, swa fi a, li menm, fi a beaucoup plus mature que mari a, epi li gen timoun, Men, non sèlman li gen ti bebe a, men li gen mari a kòm yon lòt timoun ankò. Oubyen li gen madanm nan tou, li ka gen madanm nan tou kòm yon lòt timoun. Donk, se sa le syndrome de Peter Pan. Se yon moun, se yon adilt, ou menm ou konnen ou marye avèk yon adilt, e lè w gade ou wè se yon bebe, ou pran, ou adopte, kòm jan pastè Malory konn di, se yon bebe ou adopte. Donk se pa ditou byen. E moun sa yo tou, yo gen lòt karakteristik, yo gen lòt karakteristik, yo refize pou yo devni adilt, yo prefere viv tankou timoun, yo renmen ke yo pran swen yo, yo renmen ke yo pwoteje yo, yo renmen ke yo ba yo yon santiman d'impuissance face au monde, kòmsi yo toujou bezwen yon moun ki pou pran defans yo, ki pou pwoteje yo. Donk, yon moun konsa, se yon timoun, e yo rakonte l'histoire d'une femme et son mari, nan minwi, yo tande pòt yo frape. Pandan yo tande pòt yo frape, epi y ap swiv, men kèlke segond aprè, pòt la frape pi fò, pow, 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 pow! O, o, men sa kòmanse chokan. Epi, aprè, pòt la frape ankò, bow, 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 bow! Epi misye gade madanm nan, li di, cheri, al ouvè pou wè ki sa k gen, mwen m antre nan doum nan. Misye antre l kache kò l nan yon dwoum, li voye madanm nan al ouvè pòt la pou al gade sa k ap pase, kiyès k ap frape a. Li voye madanm li a la bouchri, li menm l ap pwoteje tèt li. Se yon timoun. Men li bliye vèsè sa nan Labib ki di konsa ke l'homme est le chef de la femme. Le chef c'est celui qui doit mourir pour sauver moun l ap dirije a. Et le chef c'est celui qui protège. Trè byen, l'une des fonctions du chef c'est de la protection. Ou pa ka chèf, ou pa ka bay pwoteksyon. Donk, m panse ke se yon timoun, wè, se yon timoun. Sa vle di li kache, se kòmsi se yon timoun bagay la la, epi l kache kò l, epi se paran l pou pwoteje l. Alò, se madanm lan ki dwe l pwoteksyon, ki dwe l kouvèti, men li menm li se yon timoun piti. Donk, sa se le syndrome de Peter Pan. Donk, se yon moun ki pa grandi ditou, e se yon moun ki pa antann osi grandi. Elle considère son partenaire comme un troisième parent. Yon moun ki sibi, ki ap viv avèk le syndrome de Peter Pan, pa, se yon twazyèm paran l genyen, madanm li oubyen mari l, se yon twazyèm paran. E moun sa li pa aksepte konpwomi, moun sa li viv tankou yon timoun avèk kapris li. Fò toujou satisfè kapris li. Li pa aksepte konpwomi. Sa l vle a, se sa k pou pase. Donk, li pa aksepte ke nou fè echanj epi nou antann nou sou yon bagay. Men se sa l vle a, se pou ba li l. E tout tan w pa ba li l, l ap kriye nan kò w, l ap plenyen nan kò w, li la nan kò w jiskaske w jwenn li. Se atitid yon timoun. Donk, m pa konnen kiyès k ap gade nou la ki gen atitid sa yo, Pastè Magdala. Donk, nou pa gen atitid sa yo, non? M panse ke li enpòtan pou chak moun ki nan relasyon. Menm jan lè n t ap kòmanse, Pastè Jean Denis te di, timoun pa antre nan lame. Si w konnen ke ou pa prè emosyonèlman, ou pa prè, ou pa mature, ou s on immature, pa antre nan maryaj. Paske lè w konsa, ou fè patenè ou a soufri, ou fè moun k ap viv ansanm avè w la soufri, ou fè lòt moun ki nan anviwònman imedya w pale w mal, yo gade fwaye w mal lè konsa. Tandike, si w pran yon ti tan w dakò grandi, w ap sezi wè kòman fwaye w ap gen siksè, w ap sezi wè gen de seri de bagay ki p ap repete nan fanmi an. Mesye, medam, an nou grandi, li enpòtan pou nou ka grandi, pou nou ka sove fwaye nou. Mank de konfyans an swa, eksplozivite emosyonèl, egosantrism demezire, manipilasyon, mank dotonomi, depandans emosyonèl, sendwòm de Peter Pan, difficulté à faire durer une relation, ce sont les huit signes d'une personne qui est immature émotionnellement. La question qu'on peut se poser, c'est comment résoudre ce problème? Ebyen, tout pwochen epizòd la pral dewoule sou sa, nou pral pote remèd pou tout moun ki malad emosyonèlman. Se te yon plezi pou nou te avèk ou. Merci pour votre patience. Merci de ce que ou toujou la pou nou. Ou toujou la, ou va pataje emisyon sa, pèmèt anpil moun tande li. E ou menm si w santi ke youn nan siy sa yo genyen nan lavi w, priye e aji pou ke sa amelyore. Seyè, nou di w mèsi pou l'épisode de ce soir qui touche à sa fin. Beni Pastè Magdala e mwen menm ki te prepare li. Béni Seigneur Dieu, frère Jean-Marc qui est avec nous dans le studio et frère Emmanuel. Bénis notre Dieu, frère, alò, diak Adolphe ki pa la, men la kote li ye, nou konnen kè li nan travay la. Beni tout ekip la, beni Alelouya TV, beni tout oditè, oditris nou yo, telespektatè, telespektatris nou yo, entènot nou yo k ap swiv emisyon sa e pèmèt li fè enpak nan lavi yo, nan fwaye yo, pou nou kapab genyen de meyè fanmi. Se kri kè nou avèk padon peche nou. Car nous prions dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Merci d'avoir été avec nous. Bye bye, à la prochaine. Bye. Clé du cœur, une émission socio-spirituelle pour toute la famille. Parole de vie, un regard d'en haut, une voix qui guérit.